Bon, mwen salye tout oditè, oditris k ap gade m la, kòman nou ye? Non pa m se Izi, mwen tounen ankò avèk yon lòt videyo. Jodi a, mwen vin pale de gè ki gen an Ayiti, gè antre lapolis avèk lame Jovenel Martelly a. M vin di nou ki verite ki genyen, ki kache dèyè sa k ap pase an Ayiti a. Tout sa k ap pase yo, se pèp k ap soufri, se malere k ap soufri, se peyi a k ap soufri. Yè dimanch lan, te gen yon manifestasyon ke lapolis t ap fè pou te reklame dwa yo, paske yo pa touche ase. E, ebyen, manifestasyon sa, li te vire an gè. Ke pèsòn moun pa t konnen sa k ta pral pase a. Se rete nou rete konsa nou wè gè pete anndan peyi a, nan yon manifestasyon ki t ap fèt. Ebyen, kite m eksplike nou. Premyèman, men sa m ap di. Sa k fèt lan, li pa etonan. Li pa yon sipriz tou. Ti pèp la, nou menm nan dyaspora, nou gen dwa pa t konnen li ta pral fèt. Ti pèp la nan lari an gen dwa pa t konnen li ta pral fèt. Men, gwo tèt otorite yo te gentan konnen sa k ta pral fèt la. Paske lame Jovenel ak Martelly an te kite baz kote yo ye a depi an samdi, yo te vin reyini yo nan yon baz ki anfas Palè Nasyonal paske yo te gentan prepare pou lagè. Ebyen, men sa k pase. Kòman bagay lan kòmanse? Jan m te di l nan yon lòt videyo deja, lapolis se yon enstitisyon ann Ayiti ki plis neglije, ki plis maltrete. E nou konnen yo te gentan p ap touche deja, epi yo vin retire yon afè de 1000 goud nan kòb ke yo t ap touche an ki te deja pa menm ase an. Zenglendo se lapolis. Kidnapè se lapolis. Tout sa k ap pase ann Ayiti se lapolis. Manifestasyon se lapolis. Ebyen, lè polisye yo mouri, daprè deklarasyon lapolis, yo di ke lè polisye yo mouri nan lari a, nan fè djòb leta, lè pou leta ayisyen dedomaje fanmiy yo se toujou nan redi. E kòb yo bay la, premyèman li gentan pa ase. Dezyèmman, lè pou fanmi yo jwenn li, fanmi yo pa ka jwenn li. Twazyèmman, si polisye a se yon gason ki gen madanm, si fi a se yon bèl fi, avan nèg yo ba l ti kòb la, yo vire l, yo tounen l, yo jwe tout jwèt pou yo kouche fi a, valè fwa yo kapab avan yo ba l ti kòb la. Se tout bagay sa yo ke lapolis ap revandike kont yo ann Ayiti ke anpil moun pa konnen, bagay yo pa pale. Men lapolis te deside revandike fwa sa, yo fòme sa k rele yon sendika. Ebyen Yanick ki se yonn nan manm an chaj pou sendika lapolis la, pou reklame dwa lapolis, pou revòlte pou lapolis, ebyen yo ta fè konprann ke depi lè sendika a fin kreye a, ebyen Yanick lan li menm li te kapab, li se yon kat make. Yo wè ke se yon moun je l kale, yo santi ke moun je kale sa a, yo pa ka deal avè l. Nou konn kòman Ayiti ye deja, depi yon moun je w kale, yo achte w ak lajan, oubyen yo touye w. E konsa l ye. Paske w pa sipoze ka wè klè. Ou sipoze toujou nan fè nwa. Se konsa yo kenbe nou nan esklavaj la nan peyi nou Ayiti. Se sa k fè jenès yo oblije, chak jou, y ap jete yo. Y ap jete yo, yo oblije jete yo, paske yo pa ka viv konsa. E yo pa ka al lekòl pou aksep, pou yon moun vle pou yo viv tankou egare. Ou konprann, si je yo klere, yo sipoze fè sa ki bon, sa k nesesè. Ebyen, depi aprè sendika lapolis la, Yanick make e lòt polisye yo ki fè pati de sendika yo make ke prezidan Jovenel Moïse te menm fè konnen ke l ap revoke yo. Ebyen, se sa k mennen tout bagay sa la, manifestasyon, voye pye bay. Ebyen, aprè gè ki pete an Ayiti yè a, kote ke yonn nan sòlda lame Jovenel Martelly yo te pran bal li mouri. Misye se yonn ki te fè pati de lame Dayiti tou lè te gen lame Dayiti. Se yon ansyen, yon granmoun. E gen yon polisye tou ki pran bal ki mouri. E koulye a la, tout moun ap mande kote sa prale nan yon enstitisyon tankou lapolis ki la pou pwoteje e sèvi pou bay sekirite nan yon peyi. E peyi a aktyèlman la ap soufri yon kriz de kidnapeng, tout moun mande kote sa prale. Ebyen, laboujwazi ayisyèn ki te gentan kanpe anfas a fas ak Jovenel, yo te keng keng y ap frape, ebyen laboujwazi ayisyèn oblije ap enfiltre kò l ti piti pa ti piti ap finansye mouvman lapolis la plis pou yo kanpe dan di avèk Jovenel. Kote sa prale? Ebyen, laprezidans ki te mal jwe, Sa k fè sa? Paske daprè sa lapolis, polisye yo reponn yo di ke, yo di ke gen anpil polisye nan lari a ki pase nan akademi, men ki pa kalifye pou yo te polisye, moun sa yo pa t sipoze nan lapolis lan. Malgre sa, gouvènman Jovenel ak Martelly an pran moun sa yo, yo mete nan lapolis. S on fason ke lè gen manifestasyon, lè gen pwoblèm, se moun sa yo, se tankou se gang pa yo, y ap itilize pou voye al fè dezòd sou pèp la nan lari an, fè masak sou pèp la. Sa se yonn. E yo fè konnen ke gen yon gwoup nan nèg sa yo tou, ki se senatè ak depite yo, ki foure yo nan lapolis, paske yo pa t pase nan akademi an, ebyen, nèg sa yo la tou, se tankou gang senatè ak depite yo yo ye, lè gen bagay pou voye yo al fè dezòd nan lari a pou yo. E yo fè konprann ke jan de nèg sa yo, menm lè y ap touche kòb lapolis la, pa sèl li yo touche, chèf yo a ki foure yo nan lapolis la ke yo ap travay pou li an toujou ap ba yo kòb akote, sa vle di nèg sa yo pa gen e yo pa gen rezon pou yo menm pou yo ap revòlte kont kòb lapolis ap touche an ki pa kont lan paske yo touche plis ke sa. Anba tab. Se sa k fè, gen yon gwoup polisye ki dakò rantre nan sendika, gen yon gwoup ki pa dakò rantre paske gwoup sa a, li ap finansye anba anba. Sa se deklarasyon Polis Nasyonal Dayiti. Bon, gen moun ki di ke Jovenel sipoze e chanje chèf polis lan. E gen anpil moun ki t ap bat bravo lè Jovenel te chwazi chèf polis lan. Men, daprè sa ki sòti, yo fè konprann ke chèf polis lan, se pa konpetan l pa konpetan, li trè konpetan. Men se paske Jovenel pa vle kite misye fè travay li. Jovenel se li, li vle se li k pou kòmande, se sa l di misye fè, se li pou chèf polis lan fè. Se sa k fè chèf polis lan vin parèt nan zye anpil moun kòm yon moun ki pa konpetan, men yo di ke li trè konpetan, paske gen anpil moun ki te bat bravo pou chwa a Jovenel te fè a, paske yo konnen kiyès misye ye. A di ke la a, tout moun ka wè aklè kiyès ki pwoblèm nan, kote pwoblèm nan ye. Yon sèl moun, menm lè w ta prezidan, yon sèl moun pa ka dirije yon peyi. Se sa k fè toujou gen 3 branch gouvènman pou dirije yon peyi. Epi, lapolis li endepandan, lapolis sipoze rete endepandan pou l fè travay li, lapolis pa sipoze politize. Lame nan yon peyi pa sipoze politize. An palan de lame, ebyen men sa k vin tonbe. Aprè gè ki te fè yè a, Lèzetazini foure bouch nan bagay la. Paske nou tout nou konnen gouvènman Jovenel Martelly an, se yon gouvènman ke Lèzetazini li menm li te met an plas. Depi sou prezidan Barack Obama, se gouvènman ameriken k ap dirije Ayiti, gouvènman Jovenel Martelly a, E daprè sa yo ta fè konnen ke se yon gouvènman ki la pou 25 an. E Martelly ap prepare l la sou beton an, l ap bay moun yo kanaval rèd pou moun yo ka al vote l ankò. Pèp la se yon pèp kanaval, depi w ba l mizik, ou ba l baton, wi, l ap vote. E konsa l ye, e konsa l mache, e konsa pèp la mache. Ba l mizik, ba l baton, epi l pa konn koze w ankò. Ou mèt touye yo sou beton an la, yo pa kyè, touye yo. Y ap toujou renmen w depi w ba yo mizik. Sa n ka di nan sa? Kite yo, lavi pa yo se pou yo. Lavi pa yo, santi l pa vo anyen. Se yo menm pou ki wè l. Ebyen, men sa k rive. Aprè gè ki te genyen an, Lèzetazini e tout peyi deja konnen ke nan yon peyi se prezidan an, se li ki chèf lame a. Sa vle di ke si lame ka pran lari pou l al batay ak lapolis, li pa fè l san lòd prezidan an. Tout moun konnen sa, sa se klè. E tout gwo peyi yo, tout gwo nasyon yo gentan konnen ke gouvènman an, se yon gouvènman ameriken, yonn. Dezyèmman, Ayiti se yon ti peyi ki la anba vant ameriken, de. Sa vle di ke jan de bagay sa yo lè y ap pase, ameriken pa ka rete bèbè. Otomatikman, ameriken pran lapawòl, yo fè konprann, yo fè gouvènman Jovenel lan konnen ke pou yo met dlo nan diven yo. Avan ke pou yo vin parèt devan Lèzetazini, pou yo vin reponn kesyon devan dwa de lòm, dwa e dwa de lòm e dwa sitwayen pou yo kapab travay. Sa sipoze respekte avan gouvènman an vin reponn kesyon devan Lèzetazini, nèg yo bezwen met dlo nan diven yo. Sa se te sa ke Lèzetazini Damerik yo te fè konnen aprè gè ki fin pete an Ayiti yè a. Yanick te ekri yon lèt e ke aprè tout sa yo vin wè ke gouvènman Jovenel lan li koupab, li fotif daprè reyaksyon yo. Nèg yo ka manifeste si yo santi yo pa touche ase. E depi lè sendika a, depi lè revòlt lan, prezidan te sipoze di yon bagay, pa kanpe l ta sipoze kanpe anfas nèg yo. Si se yon ogmantasyon k ap bay, bay ogmantasyon an. Si se yon pawòl w ap, yon pwomès w ap fè, yon pawòl w ap bay, ke w fè l, sa pa t sipoze rive jiske la. Daprè entènasyonal lan koulye a la, se gouvènman an ki fotif, paske lè w pran yon lame, ou mete l kanpe anfas yon lapolis, e se sèl ou menm, sèl prezidan ki gen dwa pou l met lame an deyò, lame an deyò ou vin goumen ak lapolis, e bagay lan li fèt aklè, ou retire lame an nan baz li, depi lavèy jou gè a pete an, ou vin mete l anfas palè a, nan yon lòt baz, non sèlman pou sekirize palè a, paske sa vle di ke ou gentan konnen gon gè k pral pete. Pèp lan pa t konnen gon gè k pral pete. Pa gen moun ki te konnen gon gè k pral pete. Sa vle di se yon bagay ki te planifye. Sa vle di lè yon moun gade ou wè Ayiti leve maten an la, tout bagay byen kalm, epi nan 2, 3 zè de tan, ou wè gon kagouyay, sa vle di ke se son de bagay ki planifye. Se konsa l ye an Ayiti. Ebyen, se te zanmi pa nou Izi, m te vin la pou m te vin pale avèk nou nan videyo sa pou m te di nou kijan bagay yo ye, kijan bagay yo ap dewoule an Ayiti, antre polis nasyonal la, avèk lame Dayiti, avèk gouvènman Jovenel la, Yanick ki an tèt sendika a, lapolis la, ebyen, se konsa bagay yo ap woule an Ayiti. Sa di ke Ayiti te deja pa t gen sekirite deja, koulye a vin plis pa gen sekirite, paske ou pa. Yo di ke lapolis te melanje ansanm avèk yon gwoup bandi ki finansye pa sektè prive an Ayiti, n ap pale de gwo, gwo nèg rich yo, gwo milyonè yo an Ayiti, e 2 jou avan gè a, Jovenel te deklare ke gen yon gwo tèt nan boujwa ayisyen an, boujwazi ayisyèn nan, ki te fè, ki fè l konnen ke e dènye zèl kat sa k ap jwe la, se yon zèl kat pou ke, pou yo kapab asasine l sou pouvwa. Li di li menm, li pa pè. Li di l konn Bondye gen yon plan pou tout moun, Bondye fè afè l jan l vle. Men li menm, li pa pè. Ebyen, gen lè se perèz sa a ki te pèmèt ke Jovenel prepare lame an pou te deklare lagè yè sou teritwa peyi a. ke li te mal fè l. Kondisyon yo pa t reyini, entènasyonal lan pa dakò, ebyen, koulye a la, kesyon k poze koulye a, lame sa a, èske yon s on gwoup sekirite ki te kreye pou pwoteje gouvènman Jovenel Martelly an, oubyen èske s on gang, menm jan lè Duvalier te kreye minis, minisyen, lè te gen lame Dayiti, ebyen, Duvalier te santi ke lame Dayiti pa t avèk li, li te kreye sa k rele minisyen, e li te gen plis minisyen ke lame, sa vle di ke li te ap dirije ak pwòp lame pa l ki se te minisyen. E lame an pa t ka konbat ak minisyen an. Èske jounen jodi an, nan 25 an pouvwa sa yo di ke Martelly Jovenel la pral kenbe l pou 25 an sa, èske nèg sa yo s on kò minisyen ankò, nèg sa yo ap tounen avèk li pou yo kapab tounen avèk makout ankò? Nou pa konnen, on sèl bagay, sa ka la ka wè l. N ap wè ankò nan yon lòt videyo.